vant mwen. And m ap chèche Vicks lan, m poko ka wè l. So, ok, sa vrèman bon. Li vrèman bon. Hello guys! Se zanmi pa nou Landy, jodi a mwen tounen back ansanm avèk yon lòt ti videyo pou nou. Videyo jodi a se yon vlog. Vlog, yeah. Yon vlog timoun, mwen pote yon ti vlog pou nou kote mwen pral achte bagay pou vant mwen, m pa konn si nou pa wè vant mwen. Nou pa wè vant mwen. M ap montre nou talè. Mwen pral achte bagay pou vant mwen, kote vant mwen gwo anpil, anpil, anpil. Apre yon sezaryèn, apre m te fin fè yon sezaryèn, m gen 8 mwa, wi 8 mwa, m gen 8 mwa depi m te fin fè yon sezaryèn. Oh, a nos jours, vant mwen pa janm ka desann. Vant mwen still gwo tonton, gwo tonton, gwo tonton, gwo tonton. Nou konnen lè vant nou gwo, gen de bèl ti rad ou anvi mete, ou pa ka mete l. Like, lè w soti w al yon kote, ou oblije fèmen kò w paske ou pa santi w konfòtab. Vant lan twò gwo. Li pa fè sans. An 2019, yon jèn timoun, epi vant ou tout kote ou parèt, ou ka resanble yon moun ki gwo vant. Li pa fè sans. Li pa fè sans ditou. Mwen deside kraze vant lan. M te konn fè kèk ti bagay pou li lè m te gen 5, 6 mwa. But pa tèlman gwo bagay, m te konn fè ti bagay pou li. Fè ti bagay pou m bwè jis pou m te ka, pou m wè si l te ka ale. M te kòmanse pèdi kèk grès ladan l. Apre sa, m vin pa fè l ankò, epi nou manje ta, bagay sa yo. Vant lan, boom! Li tounen ankò. So, kounye a mwen vrèman deside, mwen deside m pou m pèdi grès nan. Profesyonèl. Yeah, li bon wi. Vire. Yeah, lè m ap kouri. Vire non. Yeah, li bon. Yeah. Yeah, li bon. Sa se youn nan bagay m ap achte pou m kraze vant mwen. E m ap chèche Vicks lan, m poko ka wè l. So, ok, sa vrèman bon. Li vrèman bon. Hey, Flow. Guys, kounye a mwen prale lakay mwen, m pa jwenn jenjanm lan ansanm avèk Vicks lan. Non, anvan n al lakay nou pral chèche Vicks lan, pa vre? Yeah. Ok. Non. I can't see y'all. M pral chèche jenjanm lan. So, n a wè talè. N a wè demen. M pa montre nou sa m achte. Lè m rive lakay m ap montre nou kisa m achte. Follow me on Instagram. Flo J. Follow m nan Instagram, Flo J. Oh. M se yon rapè. The best rapper. You get it? Ok, m ap mete non l. Lè m ap fè videyo a, m ap mete non l. Epi, moun yo al abòne avè w. Kout pase rad. M pa pi wo? Li kout pase rad. M pi wo. Li pi wo ase. Ok, n a wè talè. L ap boule. L ap boule, l ap boule. Yè m ap manje pate. Nou soti nan yon lòt store. Oh la pa bon. Nou soti nan yon lòt store, m sot dèyè jenjanm lan. Gras Bondye mwen jwenn li. Alright. Kounye a la li tou pwofite achte pate pou l manje. Manje pate. Boule nan pate. N ap wè ankò, guys. Yes, guys. Mwen gentan tounen lakay mwen. Sa se sa mwen achte. Se li menm mwen achte pou vant lan. Apre sa, m achte sitwon, m achte jenjanm, m achte konkonm. Epi m ap poste videyo kote m ap fè resèt lan. Se yon lòt videyo. M pa vle pou sa twò long. Mwen pa fè l nan menm videyo a. M ap fè yon lòt videyo pou li. Ret branche pou videyo sa. E m envite nou al follow Flo J. Hey. Al follow Flo J sou Instagram. Check me on Instagram, YouTube, you feel me? M se yon ti rapè, ou konprann? Tcheke m epi n ap gade kòman bagay yo ye. Size 17. Mwen swete nou te enjoy ti vlog sa. Byen, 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 byen enjoy. Abòne ansanm avèk chanèl la si w potko fè sa. E mèsi anpil ansanm avèk ou menm ki te abòne ansanm avèk chanèl la, ou menm ki te voye yon zanmi w, yon fanmi w vin abòne ansanm avèk chanèl la. Rete branche pou lòt videyo a, paske m gen yon videyo k ap soti touswit ankò, kote m ap prepare bagay pou m pèdi grès, epi kote m pral fè spò pou m pèdi grès yo. Ret branche, n ap wè nan yon lòt videyo. Baww!